Chak jou m ap gade w k ap pase, m anvi apwoche w pou m pale. Men m pa janm ka oze, se nan foto w mwen te mize. Ooh, m fin like yo fòk mwen di w, e mwen se premye moun k ap kòmante kontan tande, rete lwen w, konn imajine. Vanessa Désiré. Sou track sa, nou pran plezi pou nou salye tout zanmi entènot nou yo. Tout zanmi dinamik yo. Kòman nou ye? Je voudrais vous dire que vous êtes sur Dynamique Info. À l'heure de l'émission Dynamique Combat. Jean-Marc Siméon à l'antenne. La voix de Si posib pou n fizyone, pou nou vin. Vanessa Désiré, hein? Touche, fantasm san kouche. Ou dwe mò, pa konnen, m oblije rete san touche. Ou gen tit madanm san mouche, ou pa pou mwen, m jalou. C'est ça la vie sur Dynamique. E poutan m pa pale, lè m kwaze w, bouch mwen plen dlo. M pa ka. Salutations à tous nos abonnés, Men m pa ka koze. À tous nos amis qui nous écoutent un peu partout. Mwen, m konsyan m obsede, men m pa ka poze. En Haïti ou à l'étranger. Bonjour, bonsoir pour nous toutes. Émission pa w la. Dynamique Combat. C'est le combat. Se yon plezi pou nou pataje love la avèk nou. Pandan ke n ap mande nou, pa bliye pataje, abòne, kòmante, like paj la. Ede n avanse. Dynamique Info. Plaisir de saluer tous nos amis qui nous écoutent un peu partout dans le pays. Zanmi an pwovens nou yo, zanmi nan kapital la, kòman nou ye? Jean-Marc Siméon, toujours de même. Donc, comme je viens de dire tout à l'heure, donc, vous êtes sur Dynamique Info, vous suivez l'émission Dynamique Combat avec votre ami toujours Jean-Marc Saint-Siméon. Et vous venez d'écouter la voix de Vanessa Désiré. Donc, sans plus tarder, nous allons faire suite avec yon lòt composition qui n'est autre que Zenglen. Donk, n ap pran plezi pou nou salye tout staff Dynamique lan. Sitou kameraman nou, montè nou, n ap salye tout konseye, konseyè nou yo. Mèsi paske nou toujou la pou nou. E mèsi paske nou toujou akonpaye nou. E sa fè plezi si nou kapab retounen an gran ponp, se gras avèk nou menm. Mèsi pou konsèy nou, mèsi pou sipò nou. Donk, n ap kontinye avèk emisyon nou ki se Dynamique Combat, trouvé sur Dynamique Info. Donk, nou pral fè n viv yon lòt konpozisyon de Zenglen. E donk, konpozisyon sa a, se pou plezi tout zanmi k ap tande emisyon an, tout zanmi ki mete abò de bato sa a, ki pou rann ke nou ale vè lavan. Nou kontan pou nou avèk nou. Tande sa, Zenglen. Konpa sa a, se pou tout zanmi ki avèk nou. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Li pa lòt lè. Pou nou kay blan. Lakay m ap manje pwason. Se sa. Vant mwen p ap boule pwason. Se lè moun nan gen lajan, gon bèl bal la doukou, m ap montre sa yo rele gason. Se pa lè konn k ap. Wendy. Ann ale, ann ale, se pa lè konn k ap blan. Nous vous excusons d'avoir trompé de track. C'est bien la voix de Wendy. Se pa lè pou n kay blan. Toutalè, n a fin tande konpozisyon sa ki se Zenglen. Se pa nesesè pou nou chita kay blan. Ann al lakay nou. Bon solèy, bon santiman ete. Gentan planifye, gentan fè bidjè, tout bagay kalkile, m gentan konn pri biye. Fò m al mete men lakay mwen, rekonstwi nenpòt jan, fò m ale pou m al kontribiye. Se pa lè pou isi m kòmanse krake. Lè pou m lage ban m. Mizik ki a pou tit Kay Blan. Kòmanse shopping pou m kòmanse pake. Se lè pou m ale, pou m al manje pistach griye, kasav ale, pou m al manje diri, pou m al manje lalo, pou m al manje pate kòde, manje griyo, pou m al manje lokal, pou m al manje bi. Quelle composition! Bon chagren. Quelle super composition, hein? Nou an bal tout nou menm nou dwe tout sa k gen nan nou li bezwen li bezwen. Dyaspora nou yo. Li posib an nou fè l. Love pou nou tout. Nou bezwen lanmou, nou bezwen inyon, nou bouke tande dram, nou bezwen bon nouvèl. Linyon fè lafòs, nou bezwen montre. Ouvè avyon an, nou bezwen monte. Nou fatige, mesye dirijan pran responsablite w, nou bezwen rantre. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou m lakay m ap manje pwason. Lè pou m aprann mwen m ap boule pwason. Se lè pou m nan mitan chan yon bèl maraboukou m ap montre sa yo rele gason. Se pa lè pou m ka blan. Ann ale, ann ale, se pa lè pou m. Salutations pou Jean Ricard. Abner Serom afè pa m. Kòman nou ye? Ann ale nan mòn yo pou n al manje legim. Salutations à tous nos amis de Madeleine. 2327 kilomèt de kot, 34 ti il. Nou gen solèy, nou gen tè, nou gen van, nou gen lanmè. E Peyi twopikal. Nou se sèl. Nou gen tout. Zafè mango fransik. Nou nan achipèl dè Zantiy, nou chita nan gòl Gòlf di Meksik. Santi bon koute chè. E se ann Ayiti ki gen pi bon vètivè. Kleren nou an pi bon ke vodou. La voix de Wendy. Koute kiltivè. Kay Blan. Nou son bann Afriken ki gen foli li nan koran. N ap pèdi tan pandan Kanal Divan ka bay tout Karayib lakouran. Se nou k gen pi bon manje biyo, pi bon tè, pi bon kafe, pi bon kakawo, pi bon legim, pi bon diri, pi bon lalo, pi gwo lakou, pi gwo tanbou pou n kakawo. Epi, Villedonè gen pi bon rezen sou latè, sa vle di nou ka fè bon diven, divès kal. Enjoy! Vous êtes sur Dynamique. Se nou ki bay libète, te, te, te. Se nou menm ki enspire fyète, te. Nou pran nou bèl. Première république noire du monde, se nou ki envante sa nou rele libète, hein. Pour la première république noire du monde, nou se bousòl, nou se chemen. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Nou dwe vin manje pwason, bon legim. Mwen m ap boule pwason. Se lè pou m nan mitan chan yon bèl maraboukou m ap montre sa yo rele gason. Se pa lè pou n ka blan. Ann ale, ann ale, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou n antre, pou n rekonstwi lakay, se pa lè pou n ka blan. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo pou nou pwoteje richès yo. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo. Donk, c'était la voix de Wendy, se pa lè pou n kay blan. Li fè yon tan, li fè yon lè, li fè yon jou pou nou kite, pou nou vini isit, pou nou manje bèl pwason kreyòl, pou nou kapab manje anpil legim, pou nou kapab bwè bon ti bwason, pou n al manje griyo nan mòn Fèmat. Donk, se pa lè pou nou kay blan. Donk, se yon sipèb konpozisyon ki te tounen pou tout zanmi ki abòne avèk chanèl sa a, e pou tout zanmi tou ki renmen chanèl la, pou tout zanmi tou ki renmen ke pou ede nou avanse jisteman, sa fè plèzi. E nou menm tou, n ap rete tou prè w, n ap rete akote w pou nou kapab kontinye fè travay la. Kòm nou te avèti w, nou pral fè n tande yon lòt konpozisyon. Se donk la fòmasyon Zenglen. la fòmasyon Zenglen. N ap tounen trak sa a, se pou tout zanmi Dinamik yo, sitou Abner Sérum, e n ap salye la bèl Katiana Domingue k ap tande nou du côté de Fort Jacques. Tande sa. Ah oui, la nature a quatre saisons. Comme vient de dire ce homme, printemps, l'été, l'automne et l'hiver. C'est ça. Dynamique Info, Dynamique Compas. Bougez. Plaisir de saluer tous nos amis de Thomassin. Les amis de Duplan, Fermat afè pa m. Luxo zanmi pa m depi Fermat. Ah oui, on a le droit de choisir ce qui nous plaît, ce qui nous fait plaisir. Ah oui. Salutations à toi, Amos. C'est bien le compas. Vous êtes sur Dynamique. À l'heure de l'émission Dynamique Compas, animée par votre serviteur de toujours, Jean-Marc Siméon, k ap swete n pase bon moman. Wi! Kenbe la, pa lage. Konbyen fwa ou gade mennaj ou san makiyaj, epi gon ti bagay ki sòti nan bouch ou pou l di l tou fèb, chérie, je t'aime. Ou toujou bèl. Rale boubout la, di l ou toujou bèl. Ah oui, ah oui, beauté naturelle la c'est exceptionnel, hein. On n'a pas besoin de se maquiller pour être belle, pour être beau. Vous connaissez bien, il y a tant de garçons qui se maquillent toujours pour chercher la beauté. Mais quand on est naturel, c'est tout à fait normal. Dynamique Info, Dynamique Compas. Tele Konpa. La formation Zenglen. Oui, c'était la formation Zenglen tournée pour le plaisir d'Abner Sérum, k ap kote nan Fermat 52 et Katiana Domingue depi Fort Jacques, k ap tande bèl show sa, k ap tande emisyon sa. Donk, konpozisyon sa, se te pou yo. Donk, nou pral fè swit avèk emisyon an, men anvan nou ale pli lwen, n ap di n ke genyen yon bèl bagay ke nou pral fè pou tout fanatik nou yo, pou tout fanatik k ap tande emisyon sa, pou tout fanatik k ap swiv nou un peu partout. Donk, nou pral fè yon kalite jeu avèk nou. Donk, nou pral pote sa lakay nou tou, fòk nou kapab patisipe avèk nou, fòk nou jwenn nan sa Dinamik ap ofri a, fòk nou jwenn pa nou, e nou kontan paske ou menm ou pral jwenn pa w, e san ou menm tou nou konnen Dinamik pa ka avanse, nou konnen san ou menm nou deja bat ba, men avèk ou menm n ap toujou opilan, n ap toujou pli wo. Donk, nou pral, a la fen emisyon ke nou pral genyen yon kesyon ke n ap poze, e kesyon sa a ki pral pèmèt ke nenpòt moun nan gwoup la, nenpòt moun tou, viewers nou yo, ki kapab rive dekouvri repons lan total, an premyè pozisyon, je dois dire, en première position, premye moun ki rive jwenn repons lan, ki rive jwenn repons lan, nòmalman, se li menm ki pral benefisye de prim sa a ke n ap bay sou Dinamik a chak fen emisyon nou yo. Nou konnen nou kapab bay yon kesyon, men gen plizyè moun ki kapab jwenn li, ki kapab jwenn li. Donk, nou konnen sa fasil, hein, paske gen anpil moun ki kapab jwenn kesyon sa a. Men, se premye moun ki rive dekouvri repons sa a, repons total sa a, epi se li menm k ap benefisye de prim sa a. Deja, li pa yon sipriz pou pèsòn, n ap di n ke moun ki rive dekouvri repons kesyon ke nou pral lanse toutalè, aprè konpozisyon ke nou pral genyen talè la, kesyon ke nou pral lanse a, moun ki jwenn li an, ebyen nòmalman w ap tou voye, e moun ki jwenn kesyon an, w ap voye nimewo w pou nou, aprè nou bay repons lan, w ap voye nimewo w pou nou, oubyen tou, w ap rele nou nan 49 37 68 25, 49 37 68 25, epi pou nou kapab rantre, pou nou kapab rantre kantite minit sa pou ou. Donk, n ap genyen 100 goud konplètman, konplètman, n ap genyen 100 goud ke n ap rantre pou moun sa a, e a mèt fwa ke li twouve repons lan total. Men, a wi, jan nou sot di w lan, zanmi entènot, zanmi oditè, telespektatè de Dynamique Info, jan nou sot anonse w lan, donk premye moun ki jwenn repons lan, se li menm k ap benefisye minit lan. Donk l ap genyen 100 goud k ap monte sou telefòn li aprè ke li fin fè nou jwenn repons lan. Men se premye moun nan. Paske plizyè moun kapab jwenn repons lan, men nou vle pale de premye moun ki benefisye de repons lan, ki fè nou jwenn repons lan. Donk se li menm k ap jwenn repons total la, jan nou sot di w la. Donk nou pral fè swit, nou pral fè swit donk avèk emisyon an, avèk emisyon an, men nou pral fè n viv bèl konpozisyon sa a d'Orchestre Tropicana d'Haïti ke nou renmen anpil, ke nou renmen anpil, ke nou renmen, nou apresye anpil. Se yon djaz ki fè n sonje bokou, bokou, bokou de choz. Donk, an. Nou vle pale de tèt ansanm, nou vle pale de tèt ansanm, nou vle pale de lanmou ki rive kay moun sa yo. Donk, fason ke yo fè l, mwen menm, mwen, nou pral fè n viv sipèb konpozisyon sa de Tropicana d'Haïti, e aprè n ap fè n jwenn kesyon an pou moun ki jwenn li, men se alafen emisyon an ke n ap jwenn li. Mizik ki a pou tit Pran sans ou. Pran sans nou. Tropicana d'Haïti. Bondye pran san l pou l kreye linivè. Li pa fè anyen ki plis, anyen ki mwens. Tout sa l te kreye genyen yon plas pou yo. Dezobeyisans lèzòm ki fè lemonn boulvèse. Papi Jacques, zanmi pa m. Se vre lapwofesi anonse apokalips. Alò sou track sa, Papi Jacques nou salye w. Toujou fè efò pou nou fè sa ki byen. Alors n'oublie pas qu'il est à l'honneur. Chanje. Ce grand homme-là. Après Dieu qui nous a mis au monde, hein, en accord à notre maman. Pran konsyans. C'est sa fête. Aujourd'hui est 26, mais hier c'était sa fête le 25 en juillet, lors de la fête Saint-Jacques, hein. Pran sans nou. Bonne fête, Papi Jacques. Afè pa m. Nou gen pou n poze yon aksyon. Pran sans nou. Reflechi byen. Se sèl chans. Lòske nou pral poze yon aksyon, se pou nou pran sans nou, se pou nou reflechi. C'est le combat sur Dynamique. Pran sans nou, kontwole nou. Chak moman, nou gen pou n poze yon aksyon. Pran sans nou, reflechi byen. Se sèl chans pou nou reyalize. N ap salye tout zanmi Fò Jak yo. C'est le combat. Tropicana. Nou pa ka bay lavi pou kisa n ap detwi. Ce n'est pas nécessaire de le faire. On ne peut pas créer, faut pas détruire. W ap pote atent avèk la nature. Et vous connaissez bien la Bible dit non, faut pas faire ça, hein. Nos amis de Thomassin Madeleine, nos amis de Gramont Boucan, Godet afè pa m, Karina, depi Kenskòf, kòman nou ye? Pran sans nou, Madam Yolène Duplan, Madam Guerlande Thomassin. Big up pou tout fanatik Dynamique. Vizit sou vizit sou Dynamique. Très prochainement, chanèl la pral gen anbyans sou li. Nou pap tarde. Nou pral voye mesaj pou ou. Kenbe la. Pa moli. Kenbe rèd. Mizik, mon frè, mizik. Salutations à caméraman nou Johnny Siméon, ma femme qui nous écoute, Madame Dilia Michel Siméon. Je salue mon fils également, Kishler Siméon. Et pourquoi pas Clara Scanderly, kòman nou ye? La petite Chiara Siméon depuis Fort-Jacques. Madame Johanna Domingue. Nou kontan pou nou te avèk nou. E mentnan nou pral fè n viv. Alò nou pral fè n viv kesyon ke nou genyen pou nou la. Donk nou pral di n make sa, make sa, make sa, paske se yon kesyon ki vrèman fasil. E n ap redi l ankò, premye moun ki jwenn repons lan, ebyen se li menm k ap benefisye minit lan, l ap gade sou telefòn li, minit la ap monte. E ou menm ki reponn kesyon yo, voye nimewo telefòn ou ansanm avèk repons lan, epi nou menm, moun ki jwenn vrè repons lan an premye an pozisyon, l ap benefisye de minit sa a ke Dynamic ap fè l kado. Nòmalman nan Dynamic Info gen yon staff k ap jere sa. Nou genyen le directeur, nou genyen le co-directeur, il est le caméraman également. Nou genyen konseyè e konseye. Nou genyen montè nou ki nan staff la. Le monteur n'est autre que Amos Siméon. Nou genyen le directeur ki se Jean Max ki avèk nou la. Nou genyen le co-directeur Johnny Siméon. Nou genyen le conseiller Jean Claude qui est le conseiller Edilia Michel. E nou genyen madam Luciane ki se konseye egalman nan staff la. Nou genyen Juvenson Antoine kòm konseye egalman. An nou kanpe la pou nou ba w kesyon an. Se sa k dinamik la. Moun ki jwenn vrè repons lan, w ap benefisye minit. E w se yon moun k ap jwenn salitasyon chak jou sou Dinamik. La question. Kiyès ki se montè nan Dynamique Info? Je reprends. Kiyès ki se montè nan staff sa ki se Dynamique Info? E w ap voye repons lan ban nou, w ap mete non w, w ap mete nimewo telefòn ou, moun ki jwenn kesyon an an premye an pozisyon, ebyen nòmalman l ap benefisye de minit sa. Pran sans nou. Se te Jean Max Siméon ki te la avèk nou, k ap swete n pase bon moman sou Dinamik, kote n ap di w kenbe rèd pa moli. E premyè moun ki benefisye repons sa ki bay repons lan, ebyen minit lan se pou ou. Babay tout moun, nou kontan pou nou te avèk ou e n ap swete n pase bon moman sou Dinamik. Se te avèk vou Jean Max Siméon ki swete w pase bon moman. Tchaw!